Sa k ap fèt abòne m yo, kòman nou ye? Byenvni sou chanèl pa w la, Love My Son Sport, yon chanèl ki la pou l enfòme w sur le plan sportif nasyonal kou entènasyonal. Jodi a, nou vin pale w de 10 jwè ki kite Real k al nan Barça, ki kite Barça k al nan Real. Avan nou antre nan plis detay, n ap pwofite di w abòne ak chanèl la, pataje videyo yo, like, kòmante. N ap pran yon ti kout poz, n ap tounen touswit aprè poz la, nou pral montre w kòman pou abòne ak chanèl la. Nou tounen back aprè poz la. Nou vin pale w de 10 jwè ki kite Real Madrid k al nan Barcelone, ki kite Barcelone k al nan Real Madrid. Nou genyen Joseph Samitier Villalta ki te nan Barcelone an 1919, li fè sèlman 13 sezon nan Barcelone. Li kite Barcelone an 1932, an menm 1932 sa li antre nan Real Madrid, li fè sèlman 2 sezon nan Real Madrid, li kite Real an 1934. Nou genyen Luis Miller ki te nan Real Madrid an 1962, li fè 3 sezon nan Real Madrid, an 1965 li ale nan Barcelone. Li fè 3 sezon nan Barcelone, an 1968 li kite Barcelone. Samuel Eto'o te nan Real Madrid an 1998, li fè sèlman 5 sezon nan Real Madrid, an 2004 li antre nan Barcelone, li fè sèlman 5 sezon nan Barcelone. Luis Eric Martinez Garcia te nan Real Madrid an 1992, li fè sèlman 4 sezon nan Real Madrid. An 1996, li ale nan Barcelone, li fè 8 sezon nan Barcelone, li kite Barcelone an 2004. Luis Figo te nan Barcelone an 1995, li fè sèlman 5 sezon nan Barcelone. An 2000, li ale nan Real Madrid. Li fè 5 sezon nan Real Madrid, an 2005, li te kite Real Madrid. Nou gen Bernd Schuster ki te nan Barcelone an 1980, li fè sèlman 8 sezon nan Barcelone, li ale nan Real Madrid. An 1988, li antre nan Real Madrid, li fè sèlman 2 sezon nan Real Madrid, li kite Real an 1990. Nou gen Luis Milla Aspas ki te nan Barcelone an 1984, li fè sèlman 6 sezon nan Barcelone. An 1990, li kite Barcelone, li antre nan Real Madrid. Li fè sèlman 7 sezon nan Real Madrid. An 1997, li kite Real Madrid. Gheorghe Hagi te nan Real Madrid an 1990 a 1992. Li fè sèlman 2 sezon nan Real Madrid e li fè 2 bèl sezon. Se rezon sa ki te fè dirijan Barcelone yo te kontakte dirijan Real Madrid la pou l te kapab gen sèvis jwè sa nan ekip li. An 1994, Gheorghe Hagi te ale nan Barcelone, li fè sèlman 2 sezon nan Barcelone. An 1996, li te kite Barcelone. Luis Nazario da Lima, El Fenomeno, vrè 9 foutbòl mondyal la. Ronaldo kite chanpyona brezilyen an, li antre an Ewop nan PSV Eindhoven, kote ke li t ap krache dife, meyè bitè, meyè pasè. An 96, li kite PSV Eindhoven, li rantre nan FC Barcelone. Li fè sèlman 6 sezon nan FC Barcelone, se yon 6 sezon majik. M pa bezwen ba w plis detay, tout moun konnen Ronaldo se yon grenn pyon li te ye. Li rantre nan Barcelone an 2002, li fè sèlman 4 sezon. Se yon 4 sezon tèt chaje. Perez Munoz Alfonso te nan Real Madrid an 1990, li fè 5 sezon nan Real Madrid apre li te ale nan Barcelone. An 1995, li rantre nan Barcelone, li fè 7 sezon nan Barcelone apre li te mete fen nan karyè l. Mèsi ak ou menm ki te pran tan w, pran san w pou te gade videyo sa. Pa bliye espas kòmantè a rezève pou nou. Di nou ki 10 jwè ou ta renmen nou pote pou ou nan nouvo videyo k ap vini an, swa an Angletè ou an Itali ou an Frans. Pa bliye abòne ak chanèl la. Si w pa abòne, YouTube pap avize w. N ap kwaze nan yon nouvèl videyo. Tchaw tchaw, a la pwochèn.